Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la nou pote yon gwo bout tonton videyo pou nou. Men avan nou pale nou de videyo a, n ap mande nou pou nou abòne ansanm a chanèl Shany Promo a, SHANY epi Promo. Oubyen swiv nou sou chanèl Landyta a, LANDYTA. Se sou 2 chanèl sa yo w ap ka jwenn tout videyo nou nou poste. Enben jodi a nou pral pale w de 5 atis mal mondyal ki nan Illuminati. Enben pran chèz ba nou, Shany Bri. Ok ok, de premye atis mal ki nan Illuminati n ap pale w, n ap pale w de Jay-Z, nou pa ka pale de Illuminati pou n pa pale de Jay-Z. Paske se premye atis tout moun konnen ki afiche l gran tè ki di li menm li se yon Illuminé. But misye gen lebèl li ki se Roc-A-Fella, Roc-A-Fella ki se lebèl Jay-Z, w ap wè tout kote misye ye l ap fè sin triyang lan, se sin lebèl la epi tou nou konnen sin sa a, se yon sin ki trè popilè nan sosyete sekrèt nou konnen kit li se franmason oubyen Illuminati. Misye afime l vrèman ke li se yon Illuminé. Ann swiv imaj sa yo pou nou kapab wè. Yonn nan videyo misye te fè ansanm avèk Justin Timberlake, mwen konnen si nou konn atis sa, ki rele Holy Grail, si n ap tradui l ki sinifi Sen Gral, al fè rechèch sou sa k Sen Gral la, swa si nou vle m fè yon videyo sou sa k Sen Gral la pou nou, m ap fè yon videyo. Nou menm ki vle n fè yon videyo, depi n jwenn 10 moun ki mande nou pou n fè yon videyo sou sa k Sen Gral la, n ap fè yon videyo sou sa k Sen Gral la. Ebyen, n ap kite w swiv imaj sa yo ansanm avèk videyo Jay-Z sa, menm si n konnen dwa dotè yo ka ba nou ti pwoblèm. N ap wè kote Justin Timberlake te double nan videyo a epi li t ap bwè yon san nan yon kalis, kalis bagay pè yo konn ap bwè yo. An nou tande pawòl yo, sa Jay-Z pral di epi. Ok, ok, se eksplike misye ap eksplike kantite pwoblèm ke l genyen. Kote ke li genyen yon dal bitch ki, ke yon dal fanm ke li genyen kounya, li gen yon dal pri e aksè, men konsa tou, li pa kapab ale bò lakay li al mennen timoun li pwomne paske li gen anpil edèz, anpil ènmi. Bon, pa bliye ke Jay-Z se premye rapè milyadè nan game ameriken an. E li genyen dèyè do l, li genyen Kanye West, ki se dezyèm atis milyadè, li genyen P. Diddy, se twazyèm atis ki dèyè l. Bon, an nou pase avèk lòt atis, dezyèm atis ke nou konnen ki trè popilè, ki nan Illuminati. Wi, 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 wi. Maître Gims fè pati de Illuminé yo. Gwoup mistik, ezoterik, filozofik, sa, teknolojik sa ki se les Illuminati. Yo fè pase mesaj yo de fason, se atravè atis yo, son e imaj. Defwa konn gen yon bagay mondyal ki pral pase, yon evènman mondyal ki pral pase, epi yo menm yo te predi l, swa nan yon klip, yon atis. Se konsa yo fè pase mesaj yo. Se lè bagay la rive, w ap wè ou te wè l nan yon videyo deja. But, Illuminati, li rekrite anpil atis, gen anpil atis ki ladan l. Maître Gims, n ap gade foto Maître Gims, jès yo, se pa jès ki senp. Sa se sin 666 la ke li fè a tou de men l, kote li kenbe linèt la, ok? But, Maître Gims fè pati de Illuminati, li pa kache l, w ap wè misye gen yon linèt nan zye l ke li pa janm retire. Lòt atis ankò ki fè pati Illuminati, wi, wi, se DJ Arafat. Misye se yon atis afriken, misye soti nan Kot Divwa, misye gen anpil, anpil fanatik nasyonal e entènasyonal nan peyi Kot Divwa. Bag ki nan men misye a la se yon bag ki genyen tèt Bafomè, ki se kabrit a kòn sa nou konnen. Se li menm yo rele Bafomè, miski nou sonje dans ki te rele Nene Nene la, se te fason sa, yon men devan, yon men dèyè, se Bafomè ki responsab e stil sa, bag sa ou wè ki nan men misye a. Se prèv ke misye nan Illuminati, paske bag yo pa sen. Misye gen anpil fanatik, e yo rele misye Chinwa tèlman l gen fanatik. Misye mouri, yo fè konnen ke se touye Illuminati yo touye l, jis pou yo te kapab pran tout enèji ke misye te genyen, paske misye mouri gen moun k ap kriye pou li pi rèd nan anivèsè lanmò misye. Wi wi, DJ Alpha se yon bèl grenn atis ki mouri. Nou gen ankò katriyèm atis ki nan Illuminati ki se yon fransè ki se Booba, Booba! Bandi a, e nèg sa nou konnen ki nan bif a Karis ki nan bif ansanm avèk Maître Gims wi. Misye se chèf sosyete sekrèt sa nou konnen ki sou non Illuminati a, misye se chèf li an Frans. Se misye ki mete yon nèg tankou Kalash Criminel nan mizik, misye gen anpil bagay nan men l. Wi, sin sa misye fè a, ou konprann, sin de dwèt sa nou konnen se sin tipikman masonik. Pa bliye Illuminati yo, ou kapab rekonèt yo atravè de sin y ap fè, atravè de mesaj subliminal ke y ap fè pase. Epi pou nou fini, nou gen yon gran atis, se li menm ki te mete 50 Cent nan mizik, ki se Eminem, wi wi, n ap wè misye fè sin Baphomet a la. Konprann? Eminem, nou konnen kisa misye fè nan mizik ameriken an, se yon gwo bout atis, tout moun gen respè pou li, pa gen moun nan mizik ameriken ki pa gen respè pou li. Resaman, Drake met ajenou devan pye misye, misye se yon dye li ye nan rap ameriken. Wi, n ap wè misye fè sin Baphomet a, ki se sin kòn nan, konprann, ki pwouve ke misye se yon ajan Illuminati. Nèg yo pa kache sa. Si w pa t konn sa, nou pote pou ou 5 atis entènasyonalman koni ki nan Illuminati. Si w renmen videyo a, pataje epi ba nou yon gwo pous ble. Pa bliye subscribe chanèl la. Mèsi.